Bonjou ou bonswa, Jezi Kris beni tout fanmi an. Espesyalman, papi m avèk manmi m. Jodi an, se yon gran jou Jezi Kris fè m wè pou m ka mande padon sa devan Jezi Kris, devan papi m, devan manmi m, devan tout frè m ak sè m yo. Dabò, mwen vle fè yon ti pale de papi antanke papa biyolojik mwen, papa espirityèl mwen, e papa sosyal mwen tou. De menm pou manman m ki se yon sèl avèk li. Papa m biyolojikman, mwen gen ADN li. Mwen gen san l ki koule nan mwen. Manman m de menm. E anplis ki pote m pandan 9 mwa pou m ka egziste jodi an. Deja, sa gen anpil valè pou mwen nan je m ak Jezi Kris. Espirityèlman, se papa m ki anjandre m nan levanjil Jezikri a. Sa vle di se li menm ki entwodui m e fòme m nan lafwa kretyèn. Sa ankò gen anpil valè toujou nan je m. San konte lòt aspè ke m pa mansyone la yo, li ban m yon idantite sosyal, sa vle di yon enfliyans sosyal, karaktè m, ak tout edikasyon sosyal mwen, e sa mwen devni jodi a nan sosyete amerikèn nan sitou, avèk sosyete ayisyen an tou, se gras a Jezi Kris fè yo. Donk, privilèj ak byenfè sa yo grave nan kè m yon respè ak rekonesans eksepsyonèl pou papi m avèk manmi m. Se sa k fè jodi a, mwen pran lapawòl devan tout pou m fè sa Bib lan mande pou m fè nan sitiyasyon m ye an la. Menm si dyab te jwenn aksè pou l arive mete distans nan fanmi m, jodi an m ap di dyab, mwen pa dakò rete lwen fanmi m. Paske nou pa t aprann mwen sa. Antanke kretyen, Bib lan se gid nou pou nou kanpe pou sa ki byen epi rejte tout sa ki mal. Se sa k fè jodi a, nan padon m ap mande, mwen espere glorifye Jezikri dabò epi onore papa m avèk manman m. Anplis, fanmi m. Pou yon lòt chapit nan vi nou pou laglwa de Jezikri. Annefè, mwen mande Jezi Kris padon, paske mwen ak frè Kenton, nou te presipite pou n te pran desizyon pou n marye san apwobasyon paran m, frè m epi sè m. Mwen mande padon devan Jezikri pou fason maryaj la te fèt san yo. Mwen pa t onore paran m. Mwen mande padon spesyalman ak papi m, ak manmi m, frè m ak sè m yo. Mwen menm ak frè Kenton, nou t ap renmen tout fanmi an padone nou pou presipitasyon sa, pou rapò espirityèl ak ministeryèl ke m te koupe. Nou t ap renmen pou tout fanmi Lafleur padone nou, silvouplè. Menm jan Bondye sentete a te ramase lòm jan l ye a, pou. pou l rekonsilye ak tout pechè yo ki repanti epi adopte nou kòm pitit li. Donk, nou deside lonje yon men lapè bay fanmi Lafleur ak tout alye kretyen yo pou nou kontinye fè wout ansanm. Pou m fini, lanmou mwen pou Jezikri, lanmou mwen pou papa m ak manman m, lanmou m pou frè m ak sè m yo, lanmou mwen pou tout kretyen k ap goumen pou kenbe estanda levanjil la, e lanmou m pou sosyete an jeneral, mwen mande nou anpil padon. E mwen renmen nou anpil an Jezikri. Mèsi.